Hello hello guys, jodi a m vini a yon prank pou nou. Prepare w wi pou prank lan. Ou konnen jodi a m pral pou fè yon prank pou Street paske toutan l toujou ap di m li jalou, l jalou, l jalou. M ap wè jodi a èske l jalou vre. Kòman sa ye? Jan mesye sa jalou. Pitit pa pale, nou pral pou fè yon prank pou li. M ap chache yon bagay pou m ka bouche kamera a pou l pa wè. Pou l pa wè, m ap met yon. Jan mesye sa jalou, m pa ta vle pou mesye sa touye w non. Fò m byen bare l wi guys. An nou fè l. M ap swiv. Ok dja. Li bon la. Ok. Sa w konnen m ap fè? M ap fè kòmsi m pral retire sa, m al met yon sèvyèt. M ap retire yon, m pral retire yon, m pral met yon sèvyèt, epi l ap konnen m toutouni. Ou konprann? M ap fè pòz, m ap manyen yon bagay sa yo, m ap fè ti bri sou ou. Kounye a lè n ap siveye lè l ap vini. Lè l ap vini, n ap, nou pral kouri, nou pral fè sa. Epi tou pou m wè kòman l ap reyaji paske Jan nèg sa mechan. Jan nèg sa jalou. Bon, li konn ap esplike m lè m ap travay ansanm avè l. Jou li ba ou avèk yon nèg, bon, l ap tou touye w yon fwa. Li te di konsa, jou l bay m yon nèg bagay sa yo, l ap touye m. M pral wè ki reyaksyon l, guys. M pral chache yon sèvyèt pou m ka vlope sa, pou l ka konnen m toutouni. Ebyen ok, m ap tann. Ok guys, men sèvyèt la, m desann sa, m desann manch yo, epi tou m ap vlope l konsa, l ap konnen m toutouni, pou m wè kòman l ap reyaji. Hey! Jan nèg sa mechan. Jan misye jalou pou mwen. Lap tou touyem jodi an. Tèt chaje. Ok map. M pa vle pou misye pran yon bagay serye vre. Map siveyel la. Map siveyel pou m wè si lap vini. A depi tann dat li pati la al kafrèl la li pa janm tounen. Lap vini lap vini li konnen map vin lakay li. Ok guys nap fon ti poz. Nap retounen back ankò paske m pa vle video ap mache twòp poul poko vini nap fon ti poz li. Ebyen ok. Fòm byen bouchel wi poul pa wè poul pa wè kamera. Fanatik mwen yo m tounen back pou nou. Ok ok men lap vini. Li pap mize, lap vini kanmenm, lap vini. Men lap vini. Ou selè mouri jodi a guys. Ou bezwen misye touye w vre jodi a. Ou menm kap fè travay sa? Ou menm kap fè. Non, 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 pa fè bagay sa non. Poko, ou menm menm, sa kap pase, sa kap pase isi a la konsa? Sa l panse? Mesye. M pa konprann. E ou menm frè, sa w vin fè isi a la? M pa konprann. E pa zanmi m ou ye, m pa ka vin lakay ou? Non, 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 m pa nan bagay zanmitay ni ou menm tou wi frè. Vye pa vin ap fout pale a manzè, manzè, manzè ap pran pòz, la pran pòz la vire do ban mwen. Ou yon sèvyèt sou ou, ou sou misye, ou w ap pase men nan tèt ou. M pa konprann sa k ap pase, sa k ap pase w konsa nan vye. Li vini lakay, pa zanmi w li ye, li vin lakay ou. Poko, m pa konprann, m pa konprann. E pa kenbe mwen li met dèyè l ankò. Sa vle di si l te tonbe la, li te ok, li te mal. M pa t ka leve. Non, non, wey, wey, pa fè, non, non, wey, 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 gade, wè frè, e mwen k zanmi w, ou vin la yo di w m pa la w pa gen pou chita la frè. Woy, gad fè figi mesye, ou enbesil anpil menn. An enbesil ou rele sa frè? An cheri, sa w di konsa, lè se pa enbesil ou, wey, wey, pa pale avè m nan do men, pa pale avè m nan do men, pa pale avè m nan do men, wey, pa pale avè m nan do men, pa pale avè m nan do men. Kounya la m vin la, ou chita sou li, on sèvyèt sou ou toutouni, sa w vin fè la, sa w vin fè la sèvyèt la, sa w vin fè la, sa w vin fè la sèvyèt la, sa w vin fè la sèvyèt la. Sa w fè la sèvyèt la? Men men nap grenn, m pa nan grenn avè w. Non, ey, bay ti bouzen sa ou konnen mwen m pa dakò avè l papa. Non, non, pa fè m kaka sa. Non, pa fout sot sot non sou mwen. Pa fè m kaka sa non. Pa fè m kaka sa. Pa fè m kaka sa. Wè, yo, ou menm, wè, wè frè, wè, wè frè. Met yo deyò la, tande patnè. Met yo deyò la, tande frè. Met yo deyò la. Met yo deyò la. Chita, ou mèt chita. Gade! Ebyen, e nèg ou ye tou. Kòman nèg mwen ye a? E nèg ou ye tou. Ebyen, m pral benyen kounye a la l ap esplike m yon bagay. E pa mwen m t ap fè ansanm avè l. E sa w fè? Admettons ke m te Poko, e sa w fè? E poko, e sa w fè pa vre? Kisa m fè? Gade w zen. Eske e sa w fè? Non, monchè, poze, monchè. Wè, wè, zanmi, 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 soti, wè. Poze, papa, poze, poze, poze. Non, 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 pa fè sa. Poze. Bon, anndan lakay, anndan lakay mwen, w ap, w ap, poze, ou pa vle, monchè, men. Tout sa yo ou menm ki fè, anndan lakay mwen, m pral moute w tande la, m pral moute w tande. Pou sa misye te ye la? M pral moute w tande, genlè nou. Non, chè, pa fè sa, pa fè sa, bebe, pa fè sa. Pa fè sa. E pa misye ban m kaka. Bebe, se yon prank. Prank kisa? Pa fè m kaka sa papa, prank kisa? On prank li ye cheri. Se yon prank li ye. Lage men men, ki bagay prank sa manzè ap pale la? On prank li ye, m pral moute kamera. Mete mete. Non pa fè m kaka sa tande papa. Men kamera cheri. On prank li ye. Non papa, non bagay malpwòpte sa pa fè m papa. M byen pwòp. Ok guys, si nou wè m byen pran street nan kay la la. Ki malpwòpte manzè vin chwazi? Pa mwen papa, ki malpwòpte? Non papa, ou toutouni prank li ye. E m pa toutouni non cheri. Ou pa wè m gen rad sou mwen, m pran sèvyèt epi tou m desann li. Non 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 non, grimas sa pa fè m, non non non, pa fè m grimas sa ankò, ou tande sa m di w la, pa fè m grimas sa. Se se m ap eseye si misye zanmi m vre. On prank li ye cheri. Pa fè m kaka sa papa. Vin di ti miyay ou. Vin di ti miyay ou kisa. Men monchè, pa pa non monchè, ou ki pran presyon monchè. Jodi a m resi wè ki moun ou ye. Moun fè grimas. Ki nan papa m ap fè ti bo la. Ti miyay ou kisa. Ti miyay ou kisa m pral di a. Epi misye pouse m tout bon. M te ka fout ou kout mato a pa mwen. Mezanmi, m ale ti baz, m ale. Ok ok guys. Non, m pa nan bagay sa yo. Ti miyay ou, ti miyay ou kisa. Di ti miyay ou cheri. Men di ti miyay ou cheri. Di non. Pa fè m bagay sa papa, pa fè m bagay sa. Di m non bebe, ti miyay ou. Ti miyay ou prank. Non. Epi m te fout nou nou kout mato m te lage n atè kounya m ta pral wè ki afè prank n ap di. Di ti miyay ou cheri. Di ti miyay ou, ti miyay ou. Bo. Bo kisa? W ap fè grimas sa. Si nou wè m byen pran street nan kay la, pataje, ban m yon like, epi peze ti klòch la. Si nou wè m byen pran street guys, nou gen pou n tounen back ankò avèk yon lòt prank. Cheri jodi an m resi wè ki moun ou ye. M resi tout ap di m li jalou, m pat janm konn si l te jalou nan eta sa. Ok guys, bye. N ap tounen back ankò avèk yon lòt prank pou nou. E l ap tèlman di bagay..